M ap rele w talè, tande. Biggy, m bezwen 100 goud pou m al lopital la, Biggy. Pou m ka peye machin, paske m gen egzamen m al fè. Sa vle di e wè ou pa t wè m ap pale nan telefòn, fò w vin deranje m la menm? Men Biggy, menm si w t ap pale nan telefòn, Biggy, men m bezwen kòb la pou m al lopital la, m pa ka ale apye. E w deja m gen pwoblèm nan je. E pa avèg ou avèg, yon sèl grenn je w genyen. Sa vle di ou ka mache apye w al fè yon egzamen. Videyo sa a gen yon bèl leson ladan l. Mwen konseye w gade l jiska lafen. Ou p ap regrèt. E pa bliye abòne ak chanèl sa pou pa rate okenn lòt videyo ankò. Gen la, gran nèg. Poze, man. Ah. Kanpe, ou kanpe, kanpe nan. Gen la, men. Pa gen anyen la, non. Ou blanchi, frè m. Kòman ou blanchi la? Nèg tankou w ka blanchi? Ki mirak ou pa di m ann al, ann al, ann al, ann al, chip, ann al bwè? Ah, monchè, men, gen lòt bagay m ap jere la, men. Ti fanm, kèk ti fanm. Ki bagay fanm sa, men? Ou pa tande bagay k ap pale nan anba a, men? Kisa l ye la? On seri blan, men, gen pou vini bò isit la, baz. Sa y ap vin fè? Bay èd. Y ap vin bay kado? Bay kado sa, timoun piti, men. Bay èd, men. Depi ou gen yon sèl paran, tankou la, si manman w mouri, osinon papa w mouri. Sa e pa vre tande, men. Kòman? E pa vre tande, frè m. Yo di misye èd, blan, men kijan blan sa yo, frè m? Yo bezwen fè pou, men yo ba yo bagay pou yo bay epi y ap fè videyo. E pa sa m pa, depi gen kote ki gen blan, m pa la. E pa bay, yo, ou pa tande, wè, y ap sètifye, depi ou gen yon nan sèl nan paran w ki mouri. Paran w genyen ki vivan, l ap siyen pou ou, epi y a pral avè w lòt bò a, baz. Epi paran m, ou pa konn kot paran m ye, paran m e lòt bò l ye, baz. Papa w? Manman m. Ah, dja, ou pa nan bagay sa, mwen, baz. Manman m lòt bò, baz. Mwen, vye granmoun mwen, baz, se sèl li. Pou kont mwen m ap viv, frè m, m pa nan bagay pa manman, lòt bò. Ah, ben, bon. Si paran w lòt bò, ou pa nesesite bagay sa yo. Mwen, vye granmoun mwen an isit li ye. Ou konprann? Fò m foure tèt mwen nan pwogram nan, baz. Men, ret nan pwogram ou, frè m. Antouka, frè, pa gen pwoblèm non, men n ap pale, men. Lage non, frè m. Lage m, baz. Sonje sa m di w la, apa. M pale la. M ta pral prezante manman m an je pete. Nan. Epi bagay blan sa, m pa kwè l tande. Biggy, m oblije chita la a paske m wè ou nan kay la ou pa janm pale avè m e kòmsi ou imilye m. M pa konprann, m pa konn sa m fè w Biggy. Ou pa janm rache yon mo pou m tande kote ou pale ansanm avè m kòmsi tankou se de moun k ap viv yon kote. Se manman w m ye Biggy. M pa wè rezon pou w la nan kay la ansanm avè m pou w imilye m konsa. Talè, kòman manman, kounya si m gen yon zanmi m ki vin la, e konsa w pral kanpe w di w se manman m? Ou pa wè de je m? De je m byen bare, wè m gen yon sèl grenn je? Men, Biggy, ou pa bezwen imilye m non poutèt pwoblèm sa w wè m gen nan je a. Si w wè m gen pwoblèm sa a nan je m la, pi devan w ap konnen. Ou pa bezwen imilye m poutèt sa. Oke? Men sèl bagay m ap di w, wè, lè zanmi m yo vin la, yo vin la pou 1, ou te sou kanape a, antre anndan. Sèlman pou yo pa wè w. Pa lè w al di konsa, ou bouch ou chape, ou di ou se manman m, ou se bagay. Kòm e mwen w te wè la, m kite la pou. Non men m pa, oh, Biggy. Biggy. Gen la. Ki mirak ou vin? Ki mirak ou pase kote mwen? Ah, yo, solèy la tèlman cho, baz. M pa fè anyen lakay la, men. Ou pase la, men. M pase la, men. Sa w konnen, m t ap di konsa, n desann anba, anba, men. N a bwè de byè, epi nou plonje nan pisin nan. Bon, pa gen fanm, men nou pral nan. Aki, aki. Ah, solèy cho sa, men. Pou n al plonje nan pisin nan, nou de a, a monchè. Oh, men, n ap pase tcheke la, kèk lòt nèg anba a, men. Ah, kòm ou di ap gen byè, petèt sa m ka. Pa gen pwoblèm, an pull up, m pa gen kòb non, men. Bon, pa gen kòb. Si w wè m vin la, e pa si m pa gen kòb, m pase chache w, men. N ap tou ale, ale, m pou kont mwen. Mwen gen kòb. Ou pa, kòm ou di, gèlè n ap pase dèyè nèg ki, kon nèg yo ka gen kòb. Ou pa gen moun avè w la. Ann pull up, men. Fò m ta pull up vre, men. Oh, Biggy. Bonswa. Bonswa, manmi. Kòman w ye? Anfòm, manmi. Biggy, apa w te gen moun la avè w? Oh wi, talè kounya m vin la. Zanmi Biggy w ye? Oh wi, bon patnè misye, misye pa di w sa? Li pa t di m sa non. E m ap pale, ou ka deplase. M ap fè w pale avè l. Oh, ebyen ok. Eskize mwen. Oh, apa manman w la men, ou pa janm di m sa men. Non monchè. Manman m epi m t ap pale avè l konsa men. On sèvant men, ou konnen, m pou kò m men, m pa ka fè manje, m pa ka lave. Gran nèg ou yo gen sèvant k ap travay avè w. Epi manman m, on sèl grenn je manman m ta. Oh, sa pa anyen men manman w oh. Non monchè. Bon, e de je m nan tèt mwen kounya m pral gen. Eh, dèske moun nan on sèl. Pa zòn poulòp nan ba la tande men, nan ba manman m nan. Manman m, bon m te di w manman m lòt bò. Boujwa ye men. Ay, Biggy. E Biggy, reponn mwen non pitit. Mwen sa m gen avè w ki fè tout pale m ap pale avè w ou pa janm okipe m. Se afè telefòn ou senpleman wè. E lopital m sòti, doktè a di m pa bon ditou Biggy. Ou la ansanm avè m fò m ka esplike w sa. Yo ban m fè yon pakèt egzamen, m pa t gen kòb pou m fè l. M oblije se vini m vini kounye a la menm. Si w ka jwenn yon ti kòb pou w ka ban mwen pou m al fè egzamen an. M pa ka pa di w sa paske se sèl ou menm ki la ansanm avè m e ou m genyen. Biggy avè w m ap pale a wi. Bon Biggy, sa m fè w Biggy? Kisa m fè w Biggy ki fè tout pale m ap pale avè w nan kay sa a, ou pa janm ka pale avè m nan yon fason kòmsi pou m santi m gen yon moun ansanm avè m? Men, kanmenm w ap gen pou konprann. W ap gen pou konprann mwen wi. Paske doulè a, doulè sa m genyen an, m konnen w ap gen pou konprann mwen. Biggy, apa w ap soti ou kite m la kò m tou pa bon epi genlè soti w ap soti. Bon sa pa byen regade m. Men Biggy ou pa ka konsa Biggy, ou pa ka la ansanm avè m, se ou k lan kay la ansanm avè m e pitit mwen ou ye. Si kò m pa bon Biggy pou w pa ka ret la ansanm avè m si m ta bezwen yon bagay. M bezwen menm yon ti dlo pou m ta bwè yon medikaman e ou k pou pran l pou mwen pou w ap soti pou kite m nan kay la pou kont mwen. Antouka m nan lari a tande. Genlè pito moun pat fè pitit pou moun gon sèl pitit gason k lon ka ansanm avèw pou lap deplase mezanmi pou menm si w ta bezwen yon bagay kò w pa bon pou moun nan pa pou moun nan deplase l kite w nan kay la pou kont ou mezi e mwen e mwen k fè sa. Wè la fè. Wè lè m rive lòt bò a, bagay sa yo m pral wè tande aprè. Epi tan l djòlè. Epi ki lòt bò? Kòman ki lòt bò menm? Bon, yo gentan siyen pou mwen baz. Se tann m ap tann pou blan yo vin pran mwen menm. Bon bagay m pa. Sa w t ap pale avan an? Bagay sa menm. M te di w konsa, bagay la yon bon bagay li ye baz. Blan yo gentan vini baz. E gen anpil bagay nan. Kijan yo siyen menm? Sa w bezwen? Ki dokiman bagay? M pa t di w deja, m pa t di w depi ou gen yon paran menn, manman w, papa w siyen, youn nan yo siyen pou ou, y ap pral avè w menn. Men fò se yon sèl paran pou genyen. Konprann? Sa vle di, èske l oblije manman? Èske l oblije manman? Bon, konn manman m lòt bò menn, kijan m pral fè sa menn? Ou pa nan bagay sa oh! Lage pye menn, ou gen granmoun ou lòt bò kounya. Nan ki bagay ou prale pou al pati pou al lòt bò menn? Kèt. Bon, doktè, e pa gen lòt solisyon ou ka fè pou ti pitit la pou mwen? Bon, daprè tout analiz nou fè, rechèch nou fè, pa gen okenn solisyon nou ka fè. Si nou fè operasyon, l ap pèdi je a nenpòt jan. Men kisa nou ka fè doktè? Men, On sèl opsyon n ap genyen, se si nou ta jwenn yon je ti bebe pou n mete ranplase pou je. Men, doktè, sa ka vrèman difisil pou n ta jwenn yon je ti bebe. E, bon, kòm on sèl pitit la m genyen, donk, m kwè genlè, èske je pa m p ap bon? M ta pito bay je pa m nan. Bon, ebyen, kòm ou konnen li se yon bebe, n ap tann li gen bon petèt 1 an, 2 zan yo pou n fè sa. Men ou gen pou al siyen e pou di tout bagay yo. Oke, ou asepte ke w ap bay je a pou ranplase. Paske m konnen e timoun li ye, lè l pral grandi, lòt ti zanmi pral fawouche l, tou sa. M prefere mwen menm m bay je pa m nan epi pou m ka sove li. Pa gen pwoblèm, e jan m di w la, e n ap tann li, n ap tann yon 2 ane aprè pou n fè swivi yo. Ebyen pa gen pwoblèm doktè. Antouka m te kontan wè w. Men ni mwen tou, m te kontan. Wè la frè m, e tann m ap tann pou blan yo vini pou y al avè m. Enben oke man, e m ap vini men, ban m rive lakay la menm, m ap vini paske m pral pa. N ap pale. M ap rive, m ap vini monchè. Granmoun ou lòt bò, ou pa ka nan bagay sa yo. Oh, manmi ap dòmi toujou. Manmi cheri. Bon, manmi, e pandan m sot deyò a, gen zanmi m nan ki ban m yon bon nouvèl la. Ou konnen, e sèl ou m genyen, epi e ou k manman m tou. M oblije vin di w sa. Manmi, se vre n konn gen ti pwoblèm ansanm, men nou konn pale bouch pa gou, men sa ou dwe reponn mwen, manman. Manman? Manmi? Biggy pitit mwen. Chak fwa m leve nan kay la m ap pale ansanm avè w, ou pa okipe m. Men m pa t janm ka esplike w ki rezon ki fè m te gen yon sèl zye a. Nan moman sa a, doulè a vrèman ap sakaje m. M pa wè ki fason pou m ta chita pou m esplike w paske w p ap tande m, ou p ap konprann mwen. M ekri de mo sa a lan papye sa a ki te pou ou. Lè w vini w kapab wè l. Biggy pitit mwen, se malad ou te malad, lè w te fèt ou te fèt avèk yon pwoblèm nan zye w. Men m pa t vle pou m te kite ou grandi avèk pwoblèm zye a. Pase m konnen lè w ap grandi ou pral jwenn avèk timoun lekòl ki pral fawouche w. M pa t vle w rete konsa. Lè m t ap pale a doktè a, m te mande doktè a kòman m ka fè pou l ban m yon solisyon a zye w. Doktè a di m se yon lòt zye pou l ta jwenn. Men se te yon zye yon timoun. Men pa t gen lechwa, m pa t ka jwenn zye timoun nan. M te mande doktè a si l kapab pou l chanje zye pa m nan, pou l retire youn nan pa m nan pou l mete nan pa w la. Biggy, se sèl manman w wi ki te ka fè yon bagay konsa pou ou. Biggy, m te toujou di w sa yon lè w ap konprann. Yon lè, lè w pral konnen ki rezon k fè m te gen yon sèl zye a, Lè sa a, li pral twò ta pou ou. Ebyen, Biggy, m ekri pawòl sa a m kite l pou ou. Se kapab se dènye pawòl mwen m kite pou ou. M ale. Ok. Di sa mwen an pa vre.